Èske m ap imajine, m ap analize trè byen. Yon nèg k ap bwè kleren avèk yon nèg k ap pase krèm, quelle la différence? Nèg k ap bwè kleren an ap pase nèg, ap pale nèg k ap pase krèm lan mal. Nèg k ap pase krèm lan ap pale nèg k ap bwè kleren an mal. Quelle la différence? Antanke mwen menm, on granmoun, m pa wè gen diferans ladan non. Paske yo toulède se yon koulè y ap chache. Nèg k ap pase krèm lan ap chache yon koulè. Nèg k ap bwè kleren an, k ap dechaje boutèy la, flète kay la, se yon koulè l ap chache. Mwen pa wè okenn diferans nan sa non. Se tandiske gen de moun, yo pa ka ba w. Yo pa ka fè anyen pou ou. Se jis ke yo oblije ke ap kraze kouyon w. Yo pa ka ba w, yo pa ka fè pou ou. Se kouyon ap kraze. Gen de moun pa wè enpòtans ou, se lè ke ou mouri. Yo pa wè enpòtans ou. Yo pa ba w valè. Etan done ke lè w te sou tè a, yo pa te janm ba w enpòtans. Yo pa te wè arizon w te fè ki bon. Se lè w mouri, yo pral poste w. Yo pral poste tout sa ke w te fè yo. Ki se ou menm ki te fè zèv sa yo. Men poukisa ke lè moun nan te vivan, nou pa te bay enpòtans? Poukisa lè moun nan te vivan, nou pa te onore l? Poukisa lè moun nan te vivan, nou pa te bay enpòtans? Sa ke pwoblèm pou ke nan lavi sa ka pa janm fè erè. Osito pou fè erè, se ou k ap wè l. Se jis ke yon nonm pa dwe janm fè erè sou tè sa. Nan ti bout tè sa n ap viv la, se lè w mouri, yo ba w enpòtans. Pandan se ke ou vivan, pa gen love. Pandan se tan m fin mouri, mouri an, n ap ban m love. Sa e fake love, fo love. Lè m te vivan, nou pa t onore mwen. Se te konsèy granmoun ki pral di. Pa janm fè erè nan vi sa.